Bonsoir, wi vwazin. Ah, bonsoir. Enhen, depi lè w vin ret nan katye a, m poko janm entwodui tèt mwen ba ou, tande pitit. Non pa m se Madan Jak, la reine des nièces. M pa asepte moun fè m nenpòt bagay. Ah bon? Anben, antoulèka, ki lapriyè sa a menn ki mennen w devan pòt lakay mwen an la kounya? Vwazin, pale mari w la mwen silvouplè. Ew, mari m? Like, kisa li fè a? Oh, men e derespektan sa, yè m pa ka chita nan salon lakay mwen a pitit mwen m ap gad feyton, m wè faz kouran lakay mwen ale, m pèdi limyè m, televizyon m sote, lè m al voye je m nan kwen lakay la, pitit m wè se mari w la k pran yon priz kouran sou lakay mwen, li fè m pèdi afè m. Oh, sa. Tonnè kraze m, di mari w la pou mwen silvouplè debranche fil li a sou kouran lakay mwen an. Paske m se sèl moun ki soufri nè chèch, m soufri a karyèt, m fè mal kardi. Bèl bebe, ou kouri twòp sou kikit ki nan pye w la tande, depi w ap vire w ap sot tonbe atè w rache yon grenn dola depi. Paske pa fòt ou non, m pa t sipoze kite w pran sant kremas la, w gentan sou bonè konsa. Lè w fè mal kardi w soufri a karyèt la, gon moun ou kapab bat isi. Pou yon ti kouran w vin pale la seryezman, yon ti kouran wi. Kòman pou yon ti kouran m vin pale a? Zanmi antoulèka pitit nou ret nan menm katye, m se zanmi w. Zanmi w? Ah, depi lè m te ti katkat m ap fè madebab, granmoun lakay mwen toujou di m, zanmitay se vyann kochon yo ba w nan dyòl men yo pa fòtifye non. Ayè w parèt nan katye a, m pa t ap janm ka zanmi w. Oh oh, sa w gen w prese konsa limena, poze son tande, bon e makiyaj ou ap koule pitit, vakabon w pap gentan wè bote a non pitit. Si w konnen w s on moun ki maledve, mwen mwen s on moun ki radi wi pitit, pawòl pa m gen kras ladann wi madanm. Atansyon paske s on rèn mwen ye. Anben bèl bebe si w wè sa mete grenn nan mouda w tande si w konn se lè jounalye t ap ekri premye paj jounal yo nan lanptèt gridap paske wè koridò sa k rele koridò malanga a se mwen k ap grate ladann. Vlen poul pitit, s on moun Site Solèy mwen ye mwen k t ap dirije Site Solèy wi. Ou pap ka pale avèk mwen konsa tande pitit m pa kòmanse fè nou wè ki kiyès m ye nan katye a. Dayè nou wè m ap bay cheve, nou wè m ap bay makiyaj, nou wè m ap bay les grands anneaux, nou pa ka fè gran dezi sa yo. Cheri, atansyon. Antoulèka bò isi a farin nan pa mezire nan menm sak tande malè avèti pa tiye kokobe. Depi w wè se latri nou posede lakay w ap toujou leve lematen w jwenn yon grenn ravèt mouri devan lakay w. Paske se mwen k rele madan Jak la. Lè m pran moun fout yo 3 kalòt mwen. Jesus! Mèsi paske w gade videyo sa a. Non pa m se Bouch Valzao, kòm jan m toujou di nou an. Mezanmi gade mekòp m ba nou mezanmi m kapab fè. Bon bagay mezanmi. Anyway, mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa a. M ap di nou, pandan w fin gade videyo sa a, moute nan Instagram, pase ban m yon ti grenn abòne nan Instagram, pase sou YouTube, Pa neglije pandan wap gad video sa sou YouTube oubyen sou Facebook, pase al nan YouTube la, klike bouton ki ekri subscribe oubyen abòne, sa depan de lang telefòn ou ye, abòne ansanm avèk lòt paj mwen yo tankou Instagram, YouTube. Ede paj yo moute pou mwen poum kapab kreye plis bèl video pou nou. Ou menm ki renmen Madan Jak, mèsi, mèsi pou sipò ou. Ame ok, Madan Jak. Bye.